Jije m, yeah. Pa jije m isit, pa jije m lòt bò, jije m la. Nou mande pou tribinal la mete l debou, silvouplè. Onorab jij Claude Saint-Maur ap antre. Nou mèt chita. Nou prezan nan tribinal la pou nou tande ka Madam Desbrisson kont Mesye Kenny Brutus. Madam Rosevia Desbrisson, se ou ki site mesye sa a nan tribinal la jodi a? Se mwen menm, majistra. Trè byen, mèsi madam. Jenòm, ou kwè w konn egzakteman ki kote w vin la a? Yo, Judge, vin nan tribinal, man. What's poppin'? Ou vin nan tribinal? Mesye, m pa konn ki bò w vini, men antouka se pa nan tribinal. Paske pa gen okenn tribinal k ap aksepte tande w nan akoutreman sa ki sou ou a. Pa akoutreman misye ap pale la, man. Yo, gade, m gen rad pou nenpòt 700 dola ameriken sou mwen la, m pa abiye toujou. Green money, man, what you talking about? Mesye, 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 gade, mesye, m byen kontan ke w gen rad chè sou ou. Ke w gen rad pou 700 dola ameriken sou ou. Ok, m byen kontan pou ou. Men, depi se nan tribinal la w ap vin la, kit ou te gen rad chè, kit ou te gen yon pèpè 2 pyas sou ou, li gon jan pou l ye sou ou. Ou gon jan pou w abiye w. I heard m kopye w e brother pa m. Epi, gade, kite m aprann w yon lòt ti bagay. Kesyon de brother pa m, yo, man, bagay sa yo, kenbe yo pou ou, silvouplè. La a, si w pa ka rele m jij oubyen majistra, li p ap bon pou ou. Epi, men se vrèman skandale, hein. Bon, e n ap pran yon sispansyon dodyans de 2 minit. Oke? Ajan, akonpanye mesye a pou l al konfòme l mwen, silvouplè. Se pa posib, Mèt Solon. Qu'est-ce que ça veut dire, hein? Madame, avez-vous un avocat? Sinon, le tribunal vous en désignera un d'office, hein. Non, merci, magistrat. Je suis maître Desbrissons, avocate de madame Rosélia Desbrissons, demeurant et domiciliée à Belvédère. Ah, bien, très bien. Alors, veuillez commencer, madame, s'il vous plaît. Merci, magistrat. Bon, magistrat, je vais droit au but. Mesye Brutus genyen yon kay ki tou kole avèk pa m nan. Ok? L ap mennen yon seri de aktivite ladan li ki fè ke premyèman, moun pa ka dòmi lannwit ditou. Dezyèmman, majorite jèn, patikilyèman elèv nan katye a, ap kite lekòl yo chak jou pou y al nan kay sa a. Paran timoun yo menm, ki k ap enkyete, yo bezwen konnen ki sa k ap regle nan kay la konsa ki fè timoun yo ap kite lekòl yo, gen nan yo ki menm entwodui yo nan kay la. Donk, nou pale avèk mesye Brutus, li fè kòmsi l pa konprann. Donk, nou menm, paran nan katye Belvedere, nou oblije fòme yon komite pou nou vin pot plent. La omwen Leta ouvri bouch nan bagay la e mete yon fren ladan. Je demande la parole, magistrat. Men, majistra, si Leta pa t okouran, mon client n'aurait pas en sa possession une patente pour fonctionner. Majistra, sa m ap viv aktyèlman nan katye Belvedere avèk tout lòt paran yo, se du jamais vu. Du jamais vu. Mesye a, jan m sot di w la, se vwazen m li ye. Sa fè prè de 6 mwa depi l vin rete nan katye a. Men depi lè l fin enstale l nan majistra, depi l fè 10 heures du soir pou rive 4 heures du matin, yon mizik ap bouyi nan tèt moun. Silvouplè, silvouplè, silvouplè. Sa se lannuit majistra. Lajounen menm, mesye a gen yon klèb ke l fè. Kote ke depi se timoun nan katye a, gen nan yo k ap soti byen lwen tou. Ti fi kou ti gason, y ap fè lekòl Buissonnière pou y ale nan klèb sa a. Mwen menm, antanke paran avize, m gen anpil kontwòl sou timoun mwen. Oke? Donk, lè m kòmanse wè yon seri de chanjman lakay li, m di, a! M oblije ale kote lòt paran yo, oke, pou m fè yo voye zye sou timoun pa yo tou. Trè byen. Alò, madam Desbuissons, di nou, èske w konnen kisa mesye sa a ap regle nan klèb li a, ke w denonse kòm enkyetan pou lòt paran nan Belvedere? Majistra, m pa kwè m konn tout. M pa kwè m konn tout. Toutfwa, m ka enimere kèlkezin. Jan m sot di w la, m gon pitit gason m tout tan ki li gen 16 an majistra. Oke? Lè m byen gade depi kèk jou kòmsi m pa konprann, m wè klèb sa a se pwogram prefere l. Donk lè m kenbe l pou l pale ban mwen, li di m ke l konn fè yon ti fimen. Majistra. Silans silvouplè, mèsi, silans, silans silvouplè. M aprann ke yo fimen zèb anndan an, yo nan pran dwòg, e yo menm nan pwostitisyon anndan klèb sa, majistra. Trè byen, mèsi madam. E, Mèt Solon, vous avez la parole. Magistrat, ces accusations portées contre mon client ne sont nullement fondées. Nullement, nullement. En tant que propriétaire de sa maison, mon client a le droit d'organiser toutes sortes d'activités chez lui une fois qu'il est à l'intérieur de sa maison. Merci, merci, merci. Majistra, m ka ajoute yon bagay sou sa mèt la sot di a, silvouplè? Wi, ou ka pale, madam. Mwen antyèman dakò avèk mèt la. Dans la mesure où kliyan l lan pa nwi moun ki nan antouraj li. Fòk li pa ta detounen minè yo jan l ap fè l la, en encourageant la débauche et la corruption des jeunes, jan lalwa di li nan atik 6 et 7 du décret du 6 juillet 2005, Moniteur 60 du 11 août 2005. Epi fòk li pa ta anpeche moun dòmi en étant l'auteur de bruit et de tapage nocturne non plus. Mais en quoi mon client trouble-t-il la paix publique, cher maître? En quoi? Ah, je viens tout juste de vous le dire, maître. Nous ne dormons pas la nuit. Votre client semble organiser des activités festives tous les soirs, en plus de corrompre nos jeunes pendant le jour. C'est pas possible. Tout ce que vous venez de dire est insensé, madame. C'est insensé. Si te gen pwoblèm konsa, se sou 3 jou san dòmi ou t ap vin nan tribinal la. Hein? Vous attendez 6 mois, hein, pour venir le dire ici. Je n'ai pas attendu 6 mois pour le faire, maître. Je vous ai dit que monsieur Brutus est venu s'installer dans le quartier il y a 6 mois. Magistrat, j'aimerais spécifier pour la partie adverse que mon client détient une patente de la Direction générale des impôts pour le fonctionnement de son club. Mais qu'est-ce que vous racontez là, maître? Mais ceci n'empêche point cela. Patente ou pas, ce club n'a pas sa raison d'être dans un quartier résidentiel. Écoutez, quand je me suis rendu compte que mon fils ne s'était pas rendu en classe, j'ai été à son école et ils m'ont confirmé qu'effectivement, il ne s'était pas rendu en classe. Et ils ont ajouté qu'ils étaient bien nombreux dans le même quartier à ne pas se rendre en classe pendant cette même période et même tranche d'heure. Votre honneur, votre honneur, votre honneur. Rien ne confirme que ces gosses ne sont pas sont chez mon client aux heures de cours. Je suis tout à fait d'accord avec l'approche de Maître Solon. Merci, merci, votre honneur. Mon client, monsieur Brutus, est rentré au pays il y a quelques mois, dans le but d'investir. Il ouvre chez lui un club de haute technologie, un club de jeux vidéo pour jeunes. Majistra, pou tout moun ka konprann, li ouvri lakay li yon biznis pou jèn, pou jèn, pou timoun distrè yo. Yon bagay ki pa gen nan peyi nou, nou pa gen sa. Un club de jeux vidéo ouvert 24 heures sur 24. Et une discothèque à partir de 10 heures du soir à 4 heures du matin. Dans une salle fermée, kote son pa soti deyò. Mwen vrèman pa konprann, mwen vrèman pa wè nan kisa kliyan m nan twouble lapè piblik ke mèt la rele l devan tribinal la la a. Majistra, kite m ba opinyon pèsonèl mwen de sitiyasyon an. M ap swiv bagay la depi nenpòt ki 2 mwa yo konsa avan m deside m anfen pou m vin isit la. Ok. M pale avèk mesye Brutus. Bon, l te menm fè m vizite klèb la. Donk mwen menm tou m konn de kisa m ap pale a. Mèt Solon gen rezon nan tout sa l sot di yo. Men mwen menm majistra, mwen kalifye bagay sa de delenkans jivenil ak koripsyon, paske mesye a vin mete klèb li an nan yon zòn rezidansyèl. Se ki fè ke tout timoun nou yo twouve sa toutafè nòmal ke yo kite lekòl yo pou y al jwe videyo game nan klèb sa. Majistra, je demande la parole. Je demande la parole, s'il vous plaît. Allez-y, monsieur. Majistra, mwen vrèman pa konprann kisa madanm nan, alò, excusez-moi, chè mèt, Merci. kisa konsè mwen vin fè la? Si timoun yo kite lekòl yo, yo pa al lekòl, m pa kwè ke mesye Brutus, kliyan m nan, ka al chèche yo. Se pou paran yo pran responsablite yo tou mezanmi! Se pou yo pran responsablite yo. Pou nou di timoun nou kisa pou nou fè, kijan pou nou reyaji a yon sitiyasyon nan lavi a. Soit vous leur apprenez la moralité qui dit d'être à l'école d'une telle, entre telle heure et telle heure, soit vous n'avez aucune autorité sur vos enfants. Et maintenant, ne venez pas vous plaindre devant les tribunaux qu'ils auraient à avoir quelque chose avec mon client. Trè byen, m tande nou tou lè 2 la. Men, madam Desbrissons, ou ankò chè mèt, apa les activités qui soulèvent le problème de tapage nocturne, que nous allons résoudre tout de suite d'ailleurs, ok? E ke m panse nou tou lè 2, sur ce point, nou gen dwa pou n revandike dwa nou. Men, madam, voyons un peu l'aspect élèves faisant l'école buissonnière. Ne pensez-vous pas qu'il revienne aux parents d'être un peu plus durs, hein, face aux enfants? Paske fòk nou pa lache bay timoun yo tou. Èske tout paran sa yo ki nan komite paran Belvedere yo, èske ou pale avè yo tou pou yo pran des mesures pou yo kapab fè fas a pwoblèm sa, o ka ou l ta la vrèman? Men madam, sa trè enpòtan tou. Majistra, gen yon bagay ou pa konnen nan bagay lan, se ke aktivite sa yo fò souvan yo pa janm sèn. Efektivman ke timoun yo kite lekòl yo pou y ale nan klèb lan, se yon aspè de bagay la, se l'aspect superficiel de la chose. Men lè nou konnen majistra, ke pitit nou yo nou redi fè a ap fimen Ah, c'est pas vrai, cher, mais c'est pas, objection, votre honneur. Silans, silvouplè, silans. C'est pas vrai, cher, objection, votre honneur. Mesye, mèsi, mèsi, chè mèt. Chè mèt, chè mèt. Quand je parle de fumer, majistra, m pa pale de sigarèt, non. Oubyen ke timoun yo ap pike tèt yo nan pran dwòg. A 16 ans, yo, y ap bwè alkòl, epi à tout ça s'ajoute la prostitution. Majistra, que font nos jeunes aussitôt enfermés dans l'enceinte de ce club sur lequel les institutions de l'État n'ont aucun contrôle? Si Leta pa ede nou majistra, nou menm paran ki gen pitit nou nan sitiyasyon sa a, nan mwen de 2 zan, nou pèdi timoun sa yo. Yo pral tounen delenkan nan men nou, ok, epi yo ka fou, epi kot avni peyi a majistra? Paske timoun sa yo ka fou nan fimen divès kalite fèy, epi gen nan yo ki ka menm mouri d'une overdose. Donk, majistra nan ka sa, kisa n ap fè? Si yon enstans pwisant tankou Leta ayisyen pa foure bouch nan dosye a. Votre honneur, votre honneur, je sollicite la parole, s'il vous plaît. Allez-y, cher maître. Cher maître, mwen konprann trè byen ke ou ta renmen detwi par tous les moyens klèb kliyan m nan nan katye lakay ou. Loin de là, maître, loin de là. Mais vous ne pouvez pas me monter un dossier ainsi, cher maître. Ou pa ka monte yon dosye konsa. Ou konnen tout sa w ap avanse la a, yo pa vre. Yo pa vre. Ah bon? Votre honneur, j'ignore où ma consoeur a été chercher toutes ces informations que mon client. Excusez-moi, cher maître. Silans, silvouplè. Asanble a, m ap mande nou pou nou pi saj, ok? Mèsi. J'ignore où ma consoeur a été chercher que mon client détenait ces genres d'activités dans son club. Et là, votre honneur, il faudra par la suite qu'elle en rende compte par devant les tribunaux pour diffamation. Majistra, kite m di bagay la jan l ye a, ok? Paske m wè m ap rode autour du pot la, epi m wè nou pa konprann gravite sitiyasyon an. Monsieur Kenny Brutus a été déporté en 2009. Ok? Yo voye l isi, menote, pye e pwen lye pou trafik ilisit de dwòg. Ok? Donk, lè. Silans, silvouplè. Silans, silans, silvouplè. Mèsi. Kontinye, madam. Lè yo voye l tounen isit, erezman pou li, 12 janvye pase, li vin tounen lòt bò a. Men arive laba, le mesye a rekòmanse a fè menm bagay yo ki li t ap fè ki fè yo te voye l tounen deja a. Donk yo revoye l tounen ankò. Kounye a se lè l rantre isi a, li vin ap fè aktivite l ap fè la a, biznis li louvri a, ki fè moun Belvedere pa ka dòmi an. Ah, enben, dosye a pa piti ke jan n te panse la. Men, Madam Desbuisson, di nou, ki kote w jwenn tout enfòmasyon sa yo sou mesye a? Majistra, avan mwen menm, Rosilia Desbuisson, aksepte nan non komite paran an pou m vin la a devan lajistis, vin pale de yon dosye ki si enpòtan, konnen ke m byen enbi de sa m ap avanse. Wi, Madam Desbuisson, m wè w trè sur de ou menm. Men, jiskaprezan, w poko janm di nou non ki sous enfòmasyon w. Wi, majistra, m ap di w, bon, an prezans Mèt Solon, byen sur, an prive, aprè jijman an. An prive? Poukisa? Tout sa n ap di la, se transparans li ye. Anpil dosye ke vous venez faire croire à la cour, vous intentez des accusations sur mon client. Fò n pale devan tout moun la, nou pa gen anyen pou n kache. Men kote pwoblèm nan si nou fè l an prive? Mon client n'a rien à cacher, cher maître. Je vous le signale. Du calme, Maître Solon. Bon, approchez-vous, s'il vous plaît, vous deux. Approchez-vous. Très bien. Maître Solon, une prochaine réaction de ce genre, je vous garantis, je vous suspends pour au moins 6 mois. Ok? Maître Desbuisson, dites-nous, quelles sont vos sources d'information? On veut le savoir maintenant et non après la séance. Bon, eh ben, ok, magistrat. Eh ben, je travaille avec l'Organisation de la défense des droits humains. Ok, donc j'ai accès à toutes sortes d'informations quand cela s'avère nécessaire, comme maintenant. Mais qu'est-ce qui nous prouve que vous dites la vérité, cher maître? Vous n'avez qu'à vous renseigner, maître. Bon, et la situation étant ce qu'elle est là, je vous demanderai d'être beaucoup plus... Merci. Regagnez vos places. Madame Desbuisson, à plusieurs reprises, vous avez parlé de stupéfiants dans vos déclarations. Comment savez-vous que des produits de ce genre sont utilisés dans ce club? Magistrat, est-ce que je peux demander à Madame Jasmine Dupuis de venir témoigner de ce qu'elle a vécu avec son fils ces derniers temps? Faites, madame. Madame Dupuis nan sal la, n ap mande li pou li fè yon ti kanpe. Ok, huissier, akonpaye madam nan pou mennen l vin temwanye de tout sa ke li konnen. Madam Dupuis, w ap mete men goch ou sou Bib la e leve men dwat ou. Leve men dwat ou. Ou pral jire pou di tout verite ki genyen nan dosye sa. Je le jure. Très bien. Merci. Magistrat, j'aimerais que Madame Dupuis nous dise quand et comment elle a su que son fils a fréquenté ce club. Très bien. Madame, répondez à la question posée. Ou mèt di nou li an kreyòl, silvouplè. Bon, sa genyen 2 mwa de sela. Yon lendi maten, m leve m al travay. Pandan ke m rive nan travay la, m santi yon malèz, m pa santi m byen paske m te bliye mache avèk medikaman tansyon m. M al mande yon dispans. Pandan ke m ap retounen lakay mwen, epi, men fòk mwen di w sa, se devan klèb la pou m pase pou m al lakay mwen. Pandan ke m voye zye m de lwen, m sispèk ti gason m nan, Malcolm, k ap rantre nan klèb la. O, m sezi! E lè m gade nan mont mwen ki lè li ye, 10è edmi di maten. M te deja santi m pa byen, m vin 4 fwa pi mal. Bon, m kontinye wout mwen, m rantre lakay la, mwen pran medikaman m. Lè m fin pran medikaman, kounye a atò m soti deyò pou m ale nan klèb la, pou m al konnen ki pwoblèm Malcolm, ki sa k fè Malcolm nan lè sa a, li pa chita sou ban lekòl li, se la m wè l refijye l. Madam Dupuy, èske w ka di tribinal la, lè w rive nan klèb la, kisa egzakteman ke w wè? Enben, lè m te rive, m pa t pase devan menm jan ak tout moun paske m te gen rezon m pou sa. Non sèlman m ta sipoze nan travay mwen, e dotranplis, m pa t vle pou vwazinaj ta wè mwen menm, Madam Jasmine Dupuy, k ap rantre nan yon lye konsa, sitou l te maten. Alò m te oblije pase dèyè. Eskize, majistra, èske w ka mande Madam Dupuy pou nou, silvouplè, kisa l antann pa yon lye konsa? Madame, répondez à la question. Oh, oh. Se yon kote k gon movèz repitasyon, wi. Non sèlman sa, se tout moun ki konnen kote sa. Se yon kote yo jwe vye jwèt, yo bwè, yo fimen, menm pwostitisyon gen ladan l, wi. Ou mèt kontinye, madam. Lè m antre nan klèb la, Sekirite yo bloke m. Yo di m ke m p ap pase pa dèyè, se devan pou m pase. Epi m reponn yo ke mwen menm se pa nan klèb mwen vini, se pitit gason m Malcom mwen wè k ap rantre la ki olye l al chita sou ban lekòl li, m wè se la l ateri, se li m vin chèche. E yo te reponn mwen, yo di m ke yo pa gen pwoblèm ansanm avèk mwen pou m pran pitit la. Men m p ap pase dèyè. M mande yo sa k pase, kòman m fè p ap pase dèyè a? Epi bon, m tonbe fè skandal ansanm avè yo. Pandan m ap fè skandal ansanm avè yo konsa, epi m vin wè de twa ankò ki vin parèt, men gwosè bibit yo parèt, epi yo di m osi ke m pa tande, m pa pase dèyè, se devan pou m pase bagay yo. A, m fè skandal ansanm avè yo. Men m pa t gen ase fòs pou m te goumen ak yo. Kounye a la, yo trennen m jiskaske yo rive devan ansanm avèk mwen. Kounye a m rantre. À vrai dire, lè m antre nan klèb la, m wè bèl bagay. M wè bèl machin, bèl videyo, m wè game, men! Se konsa tou, mwen wè anpil elèv lekòl andedan bagay sa a. Tifi kon ti gason. M gade byen, m gade. Yo jwe, y ap jwe jwèt, y ap fimen, y ap depanse lajan devan kon dèyè, yo nan kazino pou yo jwe oubyen pou yo genyen oubyen pou yo pèdi. Majistra, èske Madam Dupuy ka di nou si l te remake kèk lòt bagay ki te parèt li yon ti jan biza nan klèb la? Objection, votre honneur. Cette question prête à équivoque. Objection retenue. Je vais reformuler la question, magistrat. Très bien. Ok. Madam Dupuy, apre ke ou fin rantre, ou fin wè sa k pase nan klèb la, èske kòmsi sa kontante w, ou pran pitit ou ale? Se sa m ta bezwen konnen. Oh non! M te pèsiste pou m te rantre anndan. Oh wi! Lè m ensiste pou m rantre anndan, kounye a menm menm nan, m di, jan m wè mesye sa yo t ap plede fòse m pou m pase devan sa, gen yon bagay k ap pase, gen yon bagay dwòl la. Pou jan yo t ap bourade m pase devan. Epi finalman m di, An patan jij fò m di w, wè kay sa a, m te fè senkan ladan l avan mwen menm mwen bati kay pa m nan kote m ye kounye a la. Sa di ke se pou kay moun ka pale m. Se yon kay m konnen trè byen. Kay sa a gon sousòl ladan l, kote nenpòt moun ou ka fè kach-kach ladan l. Pyès moun p ap konnen. E finalman, mwen siveye yo. M pase nan koulwa, m konn kay la. M pase nan koulwa, m rantre, jiskaske m rantre nan sousòl la. Mezanmi, lè m rive anba! Se la m wè mwen vin dekouvri vrè biznis kay la. S on bòdèl wi yo fè ladan l. Mezanmi, mwen wè de seri, m wè plizyè chanm a kouche. Bèl bagay ki anba. E se konsa tou, je m ban mwen, mwen wè kote gen de seri de gwo chabrak. Ke se la yo vin bwè kòb yo avèk elèv yo. Y ap fimen dwòg anba a. Mezanmi, plezi gaye. Merci, Madame Dupuy. Le témoin est à vous. Je n'ai pas de question, je n'ai pas de question. Très bien, merci. Madame, ou mèt retounen nan plas ou. Merci beaucoup. Honorable magistrat, est-ce que je peux appeler Monsieur Brutus à la barre maintenant? Objection, votre honneur. Mon client n'a pas à se présenter à la barre. Objection. Mais qu'est-ce que ça veut dire? Objection rejetée. Monsieur Brutus, faites. Huissier, n ap mande w pou fè akize a jire pou nou ke tout sa l pral di la ap verite, rien que la vérité. Mete men goch ou epi leve men sou Bib la, leve men dwat ou anlè. Jire pou di tout verite nan tribinal la. Je le jure. Mèsi. Majistra, m ta renmen mesye Brutus di nou si wi ou non li se yon depòte. Objection, votre honneur. Mon client ne répondra pas à cette question. Magistrat, je voulais rappeler à mon collègue que c'est pas parce que mon client est un déporté qu'il est un vilain personnage comme il essaie de le faire croire à tout le monde ici présent. Magistrat, je tiens quand même à prouver que Monsieur Brutus a bel et bien été rapatrié. Donc, j'aimerais que le tribunal l'entende de sa propre bouche. Bien. Alors, Monsieur Brutus, répondez à la question. So, let me tell you. Majistra, fè l reponn pa wi ou pa non, silvouplè. Se sèl sa nou mande l. Mesye Brutus. So listen. Wi ou non? Yo, so mwen menm, kòmsi right now, jiskaprezan, kòmsi nèg yo arete m, so put me to the jail. Wi ou non? Èske ou son depòte? Gen de rezon kòmsi cheri, ni mwen menm ni ou menm nou p ap janm ka konnen, ou konprann sa m. Èske ou son depòte, wi ou non? Se sèl sa m mande w, mesye Brutus. Right now, majistra, kòmsi nèg yo arete m, yo put me to the jail, so retounen m Ayiti jiskaprezan m pa konn poukisa. Oh bon, ok, mèsi mesye Brutus. Èske ou ka di nou pou ki rezon yo te depòte w? So, m pa konnen, cheri, m pa konnen. Pa di nou sa, mesye Brutus. So, blan, kòmsi nenpòt ti things ou fè, kòmsi yo gonna just retounen w, ou konprann? So, si w konnen gon lòt rezon, so ou ka di l, so mwen m pa konn ki rezon l ye, ki rezon l ye? Non, non, mesye, ou pa la pou w poze kesyon. Ou la pou w reponn kesyon. Èske le 12 décembre dernier, lapolis pa debake lakay ou pou yon zafè dwòg? Pa mwen yo t ap chache, non. Non, se pa sa m mande w. Wi ou non? Non, men kòmsi nèg yo se friend yo ye, just m byen a nèg yo, just. Wi ou non, mesye Brutus, ou pa bezwen bay detay. But se pa mwen, non, men m pa ka pa ba w detay, kòmsi ou p ap janm understand, si m pa eksplike w. Èske wi ou non lapolis te debake lakay ou? But se pa mwen yo t ap chache. Se pa kesyon sa m poze w. M jis bezwen w di tribinal la si lapolis te debake lakay ou 12 janvye 2018. Yo, m just, m pa mean, yo, m pa konprann sa w ap di m la, madanm. Non, ou pa ka konprann, ou konn trè byen sa w fè a. Ou pa ka konprann. Ou mèt tout moun nan tribinal la ap tann ou wi la, mesye Brutus. Yo te debake lakay ou wi ou non? Bon ok, fuck that bullshit wi, epi kisa ankò? Ey, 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 mesye Brutus, mesye Brutus, n ap mande w pou kalme w silvouplè, e pa bliye ke se nan yon tribinal ke w ye la, ok? Se pa nan klèb ou a ke w ye la. Se nan yon tribinal ke w ye la. Je n'ai plus de questions, magistrat. Le témoin est à vous. Majistra, èske w ka mande mesye Brutus nan ki dat ak nan ki kondisyon li te kite peyi Dayiti, silvouplè? So, mwen m kite peyi a 31 janvye 2010, aprè kòmsi tranbleman de tè a, so m te fè 4 jou anba dekonb. So, m pa t ka soti, ou konprann? So, aprè, m te, kòm mwen rezide lòt bò, so yo te vin pran m, paske m pa t byen vre, m al fè 2 weeks, 2 semèn lòt bò, kòmsi pou m te ka swiv tretman. Majistra, èske w ka mande l tou ki maladi ke li te genyen ki fè l t al swiv tretman lòt bò dlo? Ah, mais ces questions n'ont rien à voir avec ce que nous recherchons ici. Votre honneur, ces démarches me permettront d'aboutir au fait que mon client, après les traumatismes du 12 janvier, a subi de sérieux dommages psychologiques qui ont conduit à son expulsion. Alors, est-ce que je peux lui poser la question? Allez-y, chef. S'il vous plaît, monsieur, èske ou ka di nou kisa ou te soufri ki fè ou te oblije pati al pran swen lòt bò dlo? So, yo, m pa kache di nou brother pa m. Attendez, Mesye Brutus, ou kòmanse byen, fini byen, ok? Ok, sorry, majistra, eskize. The story, kòmsi, e pa kòmsi m te vin crazy non, just, m te gen de pwoblèm kòmsi psychologic, e sa doktè m te di, m te just gen pwoblèm mantal. Ou konprann? So, m pa t ka rete kòmsi kote k fèmen, kòmsi kay beton, bagay sa yo, m pa t ka ret nan fènwa tou. So, m just, kòmsi bagay la pa pase, kòmsi m just santi l, ou konprann, nenpòt ti bri m tande, m just run, kòmsi m pete kouri, ou konprann? Men kòmsi aprè, yo te just voye m lòt bò vre, kòm mwen rezide, pou m te fè tretman m, so m te al fè 2 semèn, yo te pati avè m, ou konprann? Trè byen, trè byen. Sou konbyen mwa tretman an te fini? Sou konbyen mwa? Oh, 6 months, 6, 6 mwa, 6 mwa exactly. So, aprè sa, m te gentan kòmanse santi m mye, ou konprann? Èske pandan tretman an, ou te konn al wè moun lakay ou? Yo, kòmsi, depi m feel better. Depi m just kòmsi fè gran mye, moun yo just fè m tounen al fè yon 2 semèn, ba, aprè sa m back, ou konprann? Mentnan, èske w ka di nou si ou te toujou sou trètman lè yo te voye w retounen Ayiti? Magistrat, mon collègue tourne autour d'un pot et n'en finit pas là. Il veut plaider la folie alors que son client sait très bien ce qu'il fait. Peut-on avancer, cher collègue? Très bien. Cher maître, veuillez conclure, s'il vous plaît. Merci, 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 merci. Merci, Monsieur Brutus. Ok. Honorable magistrat. Mesye Brutus, ou mèt tounen nan plas ou. Merci. Je voulais venir au fait que mon client était très malade lors de son expulsion en Haïti. Il était encore en convalescence et n'avait pas toute sa lucidité face à cette situation due à ce séisme destructeur que nous connaissons tous ici. Mais comment un homme à ce point traumatisé pourrait-il être en train de faire des genres d'activités dont parle ma collègue? Votre honneur, votre honneur, une main bien spécifique s'est servie de l'état mental de mon client pour mener à bien cette opération dont il est accusé. Et la déclaration du témoin reste encore à prouver. Magistrat, je demande la parole. Vous avez la parole. Merci. Magistrat, nous ne sommes vraiment pas ici pour envoyer M. Brutus à l'abattoir. Et la raison n'est pas qu'il a été déporté non plus, comme mon collègue veut le faire comprendre au tribunal. Mais il ne peut en aucun cas venir refléter dans notre pays les actes qu'il aurait commis à l'étranger. En aucun cas. Il a effectivement souffert des traumatismes du 12 janvier, comme bon nombre d'entre nous d'ailleurs. Il a peut-être été victime de trahison de la part de ses amis. Nous le comprenons bien. Mais cependant qu'il est rétabli, il est là, bien vivant dans son club. Il vit sous deux étages de béton, à troubler la paix publique dans un quartier résidentiel. Magistrat, nous, parents et résidents du quartier de Belvédère ici présents, ne souhaitons que retrouver la paix dans notre quartier. Que nos enfants reprennent le chemin de l'école sans que leurs parents n'aient à s'inquiéter ou à se poser des questions sur leurs activités de la journée ou leur itinéraire. Et qu'enfin, magistrat, qu'enfin les habitants de Belvédère puissent savourer une pleine nuit de sommeil. C'est tout ce que nous demandons, magistrat. Merci. Très bien. Silence, s'il vous plaît. Silence. Merci. Après avoir entendu les témoins des parties représentées par devant moi, je suis prêt à rendre jugement. En vertu des articles 6 et 7 du décret du 6 juillet 2005, moniteur numéro 60 du 11 août 2005, stipulant que quiconque aura attenté aux mœurs en excitant, favorisant ou facilitant habituellement la débauche ou la corruption de la jeunesse, de l'un ou de l'autre sexe, au-dessous de l'âge de 18 ans, sera puni d'un emprisonnement de 6 mois à 2 ans. Vu les circonstances invoquées sur la condition psychologique de son client, nous le condamnons à la peine minimale, soit 6 mois d'emprisonnement. Nous devons souligner que le code pénal, suivant l'article 281, prévoit une peine de 4 jours pour les auteurs de bruit ou tapage nocturne. La sentence étant de 6 mois et 4 jours. D'ici là, nous déclarons le club fermé pour investigation. Le temps aussi pour la justice de statuer sur ses activités, son positionnement en plein milieu d'un quartier résidentiel. Merci, la séance est levée. Jij, jije m ye. Pa jije m isit, pa jije m lòt bò, jije m la. Jij, jije m ye. Pa jije m isit, pa jije m lòt bò, jije m la. Manman, si w wè m dwòl, pa bezwen kriye, pa bezwen rele, fè je w chèch.